Mazo, tande. Ey, sourit! Ey, sourit ap di w bezwen misye. La n ap manje eleksyon, Mazo! N ap manje eleksyon! Wo! N ap manje! Mi mazo. Mi mazo. Mi mazo. Sourit, mi mazo, cheri. Tande mesye, mi mazo. Mi mazo ap bon travay pou nou, cheri. Mi mazo. Mi mazo. Nan depatman Latibonit. Ki sa ki gen la a? Nan Savyen, premye seksyon kominal Ti Rivyè Latibonit. Mesye yo ap atake sou plizyè fwon, yo rann ke lapolis dan sitiyasyon difisil. Lè lapolis remake gon gwoup ki nan tè nwa, gon gwoup ki nan zòn presyèz, li dwe afwonte l. Malerezman, gen nan nèg yo ki te gentan pase sou dègèp. Yo anvayi. Moun nan tè nwa konnen sitiyasyon difisil. Pami moun yo, genyen bòs Enyo ki mouri, ki resevwa bal. Malerezman, l pa t ka gentan al lopital. Li pase yon pakèt tan ap senyen jiskaske l rann dènye souf li. Se de sitiyasyon trè grav. Mesye ki nan otodefans, mesye ki nan koralisyon, anpil nan yo jodi a yo fè yon travay enpekab. Sitiyasyon an difisil, li konplike. Yo rete kanpe. Paske yon nèg ki al kanpe sou Ti Rivyè jodi a, ki al batay nan centre-ville Petite Rivière, monchè fòk nèg la al gen volonte. Oke? Fòk li gen volonte, si pa gen volonte nèg la pa prale. Manje, dlo, yo vin liks. Moun yo pa ka jwenn manje, yo pa ka jwenn dlo. E se pou sa, moun Ti Rivyè Latibonit k ap tande m la a, ki a lechèl entènasyonal. On lòt fwa m pral mande n pote sipò pou jenn gason ki antann ki ap batay jodi an sou Petite Rivière de l'Artibonite. Nou bezwen lonje men ba yo, nou bezwen ede yo. Y ap bezwen anpil, anpil, anpil bagay. E ou menm ki jiskaprezan, ou k ap dekouraje, ou k ap di ke, e monchè, lapolis p ap regle anyen, ou p ap kontribye pou ede lapolis. M pa al mande w pou ede lapolis. M pa al mande w pou bay lapolis lajan, pou bay lapolis manje. Men kanta jenn gason ki ap batay nan mitan kominote a la jodi a, yo bezwen yon lòt ankadreman. Lè yo vini pou yo vin batay, yo pa ka rete paske fòk yo fè repli estratejik pou omwen yo travèse nan zòn kote yo sòti pou y al jwenn yon ti manje pou yo manje, pou y al jwenn yon ti dlo pou yo bwè. Ann òganize nou. Ann wè si n kab òganize nou nan sans sa a. Dlo, bwason enèjisant, mete yo disponib pou yo. E m kwè ke nou konnen nan ki koulwa ke n kab pase pou n pèmèt ke yo rive. Te gen yon komisyon ki te lòt bò a. Si w enterese avèk sa m di a, w a va kontakte mwen oubyen w kontakte DG Fritson pou di l kijan ou pare pou pote bourad ou bay mesye sa yo, jèn mesye, jèn gason yo. Paske n'était-ce pas yo menm. Paske kesyon lapolis lan li difisil nan kesyon pye sòl. Blende a vin rann ke sitiyasyon an vin trè difisil. Blende a vin menase polisye yo anplis. Ok? Paske se vre ke nèg ki se bandi a li gen abri, li kanpe dèyè pye mango, pye bwa, li kanpe dèyè mi. Men polisye a li fèmen nan yon ti bagay ki fèmen, ki tou kare, li pa menm gen ekilib avèk zam ke l ap tire a. Li te gen dwa vize nèg la, malerezman, pa rapò avèk sakad ke l ap pran nan blende a, li pa ka fikse nèg la. Malerezman, pi gwo frap ki pran jodi an, li te nan 8 è 30 nan maten. Pase nan aswè, tout moun yo panike, paske 1 è di maten, 2 è, 3 è, 4 è di maten, 5 è, moun yo ap priye, moun yo ap jene, pou yo konnen, pou yo di Bondye fè l jou, pa rapò avèk sitiyasyon ke yo wè k ap devlope la. Bagay la difisil, fòk omwen li fè jou. Enben, li te fè jou. Te gentan gen plizyè moun ki te gentan touche avèk bal lakay yo. E kesyon bal pèdi, moun yo bezwen trè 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 pridan. Se nèg yo gen de zam ki tire a long pòte nan men yo. Nèg yo ap tire jis anlè do founo. Moun nan zòn bò plas Solidarite jwenn reflè katouch vin jwenn yo. Hein? Moun ki nan ri Stenio Vincent zòn palè 365 pòt jwenn reflè katouch, jwenn katouch travèse vin jwenn yo. Moun ki sou Vèrèt, sou Lyankou, se kòmsi se lakay yo katouch yo ap tire. Tèlman nèg yo gen gwo zam nan men yo. Gen yon blende ki t ap moute nan zòn Presyèz, te gen yon foul moun ki te akonpanye lapolis. Malerezman, bandi yo ki te kache nan vye jaden, nan kay ougan Frank, bandi yo louvri bal a bou pòtan sou moun yo. Pou pi piti, yon kenzèn moun soti blese, sa k gen ponyèt kraze, sa k gen pye yo kraze, sa k pran bal nan do. Men gras, Bondye te wè ke moun sa yo, nan konba ke yo t ap mennen an, se pa t on konba e pou yo te fè moun mal, men se konba yo t ap mennen pou yo te fè lejitim defans. Oke? Se te lejitim defans ke yo t ap fè. Malerezman, moun yo rive viktim. Yo kouche sou kabann lopital. Yo bezwen asistans, yo bezwen sipò. Nou menm ki nan kominote a, jenn gason sa yo, jenn fanm sa yo ki te ame yo de kouraj. Pou pèmèt ou menm ki deyò k ap priye pou retounen lakay ou a, panse ak yo pou mwen silvouplè. Panse, chache yon mannyè, chache yon fason, panse avèk yo kote yo ye lopital la. L ap bon, l ap fè byen. L ap fè byen. Ok? Bagay la difisil, li konplike. Men nou kapab sòti ladan l. Nou kab sòti si nou vle. Nou kab chanje sa si nou vle. Tout sa k ap fèt yo la, al mouri pi mechan, pi kriminèl. Lè bèt ta pral mouri pi sovaj. Kounye a si w ap mande o total konbyen moun ki pèdi lavi yo, mwen jiskisi mwen genyen 4 moun ki mouri sou Petite Rivière nan kad atak ke nèg yo fè e sou Ti Rivyè. Gen 2 ki al mouri lopital, gen 2 ki te mouri sou plas e malerezman. Nan kay ki mete dife yo, èske te gen moun ladan yo? Mwen pa vreman konnen si te gen moun ladan yo. Men kantite kay ki boule, ou ka vini e avèk yon estimasyon. Pou jiska minit ke m ap pale a, nèg yo te kontinye ap mete dife nan kay. Ok? Nèg yo te kontinye ap mete dife nan kay. Malerezman, lapolis anba nan Presyèz e nèg yo ap mete dife nan kay tout anndan Dofouno. Tout zòn dèyè Opla, nèg yo ap mete dife. Nèg yo mache mete dife, mete dife. Kounye a m ap poze tèt mwen kesyon, a ki fen? Pou ki rezon? Kisa k kache dèyè sa? Latibonit, m ap di nou sa, si nou pa pran responsablite nou pandan sa ap pase la a, wè lapolis te twouve l e dan sitiyasyon difisil pou l t al atake nèg yo, yo te di ke bagay la difisil, nèg yo mete pyèj, nèg yo sòti yo vin jwenn lapolis, yo sòti yo vin jwenn nou nan espas kote nou ye a. Si n pa antann pandan nèg yo kite baz yo, yo moute jisko Petite Rivière de l'Artibonite, yo moute jis Dofouno, yo tout anndan Lavèdi, y ap frape. Si ou menm ki Ponsonde, ou menm ki Lyankou, ou menm ki Vèrèt, ou menm ki Senmak, ou menm ki Ponsonde, Kafoupèy, ou pa jije nesesè pou n al pote kole, pou n wè si n kab amòti sa k gen la, malgre sou wout nasyonal nimewo 1 an, nèg k ap frape la yo, mwen aprann se yon gwoup nèg ke nèg yo genyen andedan Preval ki sòti vin ap tire sou wout nasyonal la pou kreye divèsyon, pou yo menm pou yo kab aplike plan ke yo genyen an. Pou yo fè sa, pou yo fè sa yo gen pou yo fè sou anlè a. M te di nou sa deja. Anpil fwa, se konsa ke yo toujou fè l, moutre ke y ap atake sou fwon wout nasyonal nimewo 1 an, sou Kafou Pèy. Paske se aks, se yon aks enpòtan ke li ye, lapolis ap gen entansyon, p ap gen entansyon pou l abandone l, oubyen si presyon an plis sou Lyankou, sou Ti Rivyè, lapolis ap abandone Kafou Pèy, epi yo menm y ap vin fè sa yo gen pou yo fè a. E tout frape ke nèg yo ap frape la, li klè. Li montre gen de moun ki mouri pandan jou yo ki enpòtan pou nèg yo. Paske pandan wikenn nan, mesye koralisyon yo, m aprann nan zòn Dèkòd, yo foure men sou yon jenn demwazèl ki rele Faniz, pa vre? Faniz Pierre. Hein? Faniz Pierre. Fanm ki soti jis Petyonvil, ki vin jwenn Luckson Elan. Li te vin jwenn Luckson Elan. Epi, malerezman, pandan l ap tounen, e popilasyon an brake avè l. Pèp souvren bwake avè l. Li pran bwa kale. Sa nève Luckson Elan. Sa fè misye fache. Pretandi medsen ki te sòti Gonayiv ki t al bay nèg yo swen lòt bò a, lè lapolis pran pretandi medsen sa a, nèg yo di tèt yo, ebyen y ap mouri. Si y ap blese pa bal, yo gen de moun ki konn vin ba yo swen, epi lapolis ap met men sou yo, fòk y al, fòk y al moutre lapolis sa yo peze. Fòk y al moutre lapolis sa yo peze, yo travèse anlè a. E mwen di n, li gen on lòd ki ladan l, ki dèyè sa k ap fèt la. Ok? Atak k ap fèt sou Ti Rivyè la yo, m ap di nou sa. Tou senpleman nèg yo bezwen fè lapolis abandone Ti Rivyè Latibonit. Se sa k fè ke yo antann pou yo fè batay yo a sou 2 ou 3 fwon. Moun Vèrèt, jodi an nou bezwen mete bab pa nou alatranp, pandan nèg yo ap frape la, yo gen kowòdinasyon ke yo fè anlè avèk nèg ki nan Plato Santral, nèg ki Sodo. Ke n menm aprann ki te gentan pwente sou Lachapèl. La m ap pale de nèg Taliban Mawozo ki anlè a. Se yo k mande l menm. Sa vle di, ou konprann ke w gen enterè? Ou konprann ke w gen enterè pou w antre nan batay la? Ou menm, ou menm, ou menm ki twouve w Senmak, Vèrèt, e m garanti w, lè nèg yo rive, si yo rive atenn objektif lan, yo travèse Ti Rivyè, yo rive Vèrèt, yo mete baz, yo rann ke nèg ki nan depatman sant peyi a rive vin jwenn yo. Lè sa, ou menm ki Senmak, ki konprann se nan bèch onzwaye a ke w ye, ou pa nan mouri èbo a. Ou menm ki Gonayiv, ou menm ki Machan Desalin, ou pa nan, se nan bèch onzwaye ou ye, ou pa nan mouri èbo a. Ou menm ki Ènri, ou menm ki Tènèv, ou menm ki Answouj, ou menm ki Mamelad, ou menm ki Grann Salin, ou menm ki Lestè, ki rete ou di zafè kabrit pa zafè mouton, zafè poul pa zafè pentad, ebyen nou tout nou pral peye l. M sonje dè le debi, lè sitiyasyon t ap deteryore sou Petite Rivière de l'Artibonite. M te di Lyancourt, Lyancourt, Vèrèt, vini, vini. Pon Sonde Kafoupèy, vini. La m nan ane 2022. M ap di yo vini pou n fè on feso, pou n rezoud pwoblèm ki gen la a. E m te tèlman ale lwen, mwen te egzije jenn gason, jenn fanm ki te Ti Rivyè Latibonit poze on aksyon pou yo te ka jwenn sipò tout moun nan kominote a. Kòm vale a, vant vale a, dlo k ap soti nan kannal pou desann vin jwenn nou, se la l soti. Moun yo te fèmen dlo a. Men te gen moun ki te nan radyo ki te ba l lòt konotasyon. Men yo pa t wè se sansibilize ke w t ap chèche moun yo pou yo te vini, pou omwen ke n te rezoud pwoblèm ke n gen la a, k ap anvayi. Li rann nou nan yon sitiyasyon ki ekstrèm difisil. Èske n konnen? Pandan nèg yo pase tout jounen an. Ou imajine? Èske Savyen, ban m poze tèt mwen kesyon, èske Savyen li fabrike bal? Èske Savyen fabrike bal? Depi inè di maten nèg yo ap tire nan santrevil, nan direksyon santrevil, Ti Rivyè Latibonit, pou jiska minit ke m ap pale ak nou la a wi, bal pa sispann tire non. Detanzantan yo tande yon rakle kout bal wi k ap tire wi. Kiyès k ap tire? Bandi Baz Gran Grif ki ap tire. E ou wè sa k ap pase la a, li te previzib. Se sa k fè mwen menm, m ap mande ansanm òganizasyon k ap defann dwa moun nan depatman Latibonit yo. Yo ta dwe atake an jistis pou non asistans a la pèsonn an danje, sitou bò kote Caleb Exantus, direktè depatmantal polis lan. Se tout yon plan ke nèg yo vin enstale pou mennen n kote nou ye la jodi an. Ki pral kondwi n nan sitiyasyon kote nèg yo, y ap rive nan yon moman, se sa ke nèg yo ap aranje yo pou yo fè la a. Polisye ki gen volonte k anvi batay yo. E ou wè sa l ap rive, se aprè yon ansanm de transfè. Transfè san enpòtans ke nèg yo fè, retire de polisye yo wè ki devan, ki gen de koneksyon avèk moun ki nan kominote a, k ap resevwa enfòmasyon. Kote vwa enfòmasyon an, yo avanse byen rapid pou yo gade ki yo kab, ki jan yo kab amòti sitiyasyon an, se yo menm ke yo, se yo menm ke yo transfere. E ou wè sitiyasyon an vin deteryore aprè yo fin voye Romero Canal ki te responsab inite IDMO. Malgre inite IDMO a te vin, te pèdi blende ke yo te genyen. 25 mas lè blende te boule. Depi gen on alèt, depi Romero genyen l, kòm se li menm ki te responsab inite IDMO a, li pa bezwen konnen chèf doperasyon pral di dis, pral di sa, depi l resevwa l, li konnen l gen misyon pwoteje ak sèvi, li pwente. Ki kote lòd sa a te sòti pou te retire, pou te retire Romero sou Ti Rivyè, pou te retire kanal Ti Rivyè? Ki kote sa sòti? E m sonje, lè Mibalè fèk ap pran frap, mwen te pale ak nou, mwen te di n se trè byen. Si genyen posiblite pou sa ke nou gen la kòm materyèl pou y al jwenn, pou yo pote ranfò bay Mibalè, li dwe fèt de manyè òdone. Li pa ka fèt nenpòt ki jan. Nèg ki direktè depatmantal la pa ka annik leve, li di, m gen 50 polisye oubyen m gen 100 polisye, kòm Mibalè nan pwoblèm, ban m voye, ban m voye 30 ladan l ba li. Non, li pa ka fèt konsa. Moun sa yo ki vin la, yo te vini pou yon pwoblèm. Èske yo rezoud pwoblèm nan deja? Non, pwoblèm pa m nan poko rezoud. Baz lapolis lan, santral lapolis lan se Pòtoprens ke l ye. M sonje Latibonit t ap kraze, ranfò te sòti e Pòtoprens pase Latibonit pou al Sodo. Ebyen menm jan nèg yo kab aranje yo nan nèg ki ap mete devan Vila Dakèy pou bay gaz lakrimojèn, pou bay bal chak fwa gen manifestasyon yo, e moun sa yo pou yo te pran pou yo te voye, men malerezman anpil moun nan nivo depatman an pa t konprann lè n ap pale konsa. Paske nou menm, nou fè previzyon. Ok? Se prévenir mieux vaut que guérir. Ou aranje w fè prevansyon de sa ou wè k ap vini an. Ok? Ou pran pozisyon, ou di men sa k pral vini. Swivan de konpreyansyon, swivan de pouse de sa ke w ap viv lan. Malerezman, kolonn otorite ki la yo, yo sanble fè plis kòb nan gang. Nèg yo sanble fè plis kòb nan gang. Se serye wi. Paske li tèlman klè, li tèlman klè, nèg yo tèlman moutre ke yo fon nan kesyon gang nan. Nèg yo di yo pa ka al fè operasyon nan fyèf gang yo, pa gen pwoblèm. Kounye a men gang nan kite fyèf li, li vin jwenn nou. Mwen sonje nan yon rankont direktè depatmantal polis lan mesye Caleb Exantus, li te di si se pou bal, li gen bal. Si se pou zam, li gen zam. Kote yo? Nou vann yo. Fòk nou klè. Epi gon lòt bagay fòk mwen kesyone tou. Jodi an, moun Ti Rivyè Latibonit achte yon dwòn rekonesans dimaj e despas pou pèmèt ke lapolis ki nan depatman Latibonit. Moun Ti Rivyè na va di mwen èske nou te wè dwòn nan ap vole? Paske dega ki fèt kote moun sa yo al mouri a, kote moun sa yo al blese, al pran bal la, si lapolis te itilize dwòn nan, li te ese pandan y ap avanse pou eseye donk fè lokalizasyon, gade pou wè espas la, verifye espas la, nou t ap konnen ke bandi yo te la. Nan espas kote bandi yo ye anndan sou do Founo a, lè w fin kite ti mòn nan pou antre sou anndan sou tèren k a mennen w sou Lavèdi a, nou t ap wè ke nèg yo toujou la. Nou t ap wè pwen de rasanbleman nèg yo. Men, malerezman, malerezman misyon ki la a, misyon ki la a pa pou bay sekirite nan nivo depatman Latibonit. Se te tou senpleman yon misyon ki te vini pou te pouse bandi, repouse bandi. Ebyen nan repouse, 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 e nèg yo vin pran konfyans, yo vin konprann pa gen anyen de serye ki ap fèt kont yo vre. Depi 4 oktòb, ou gen yon misyon ki deplwaye la a, ki gen tout inite konfondi, tout inite delit nan lapolis lan. Men sa l bay jodi an. L ap bay lòt masak. Li te vini nan okazyon yon masak. Kounye a l kontinye ap bay lòt masak. Paske w gen yon ekip otorite ki nan leta santral, ki nan leta lokal, se gang ke yo ye. Yo plis kwè nan enstabilite, apati de enstabilite a, yo fè plis lajan, yo viv pi byen. Yo santi yo kòrèk nan manje lajan san. Hein? Èske l kòrèk? Èske nou menm ki se chèf ki gen responsablite, èske nou eseye donk gade la a? Kijan nou wè tèt nou? Mesye Max Altis, ou menm ki se responsab lapolis nan awondisman Senmak, nan jiridiksyon an, kisa w di tèt ou? Hein? Èske gen yon komisè polis nan awondisman Dèsalin? Paske li ta dwe gen yon komisè ladan. Ta dwe gen yon komisè ladan, menm jan awondisman Senmak gen yon komisè. Men malerezman, se Senmak ki pran chaj nan komin Peti Rivyè Latibonit ki nan awondisman Senmak. Max Altis ta dwe ap pran chaj de komin Lyankou, komin Vèrèt, Lachapèl. Men kanta Peti Rivyè Latibonit, Dèdin, se ta dwe Desalin, yon komisè polis ki ta dwe ap pran chaj. Yo chak yo se yon awondisman ki detache, yo ta dwe genyen yon komisè prensipal ladan yo. Men malerezman, òd yerachik, e mesye pa respekte sa, kesyon bay grad avèk nèg ki ap travay, nèg ki merite sa, yo p ap fè l. Paske yo rann ke enstitisyon se yon enstitisyon kowonpi. Mesye Caleb Exantus, le directeur départemental, le commandant en chef, le général de la police atravè depatman Latibonit, aswè a, tanto l te kòmanse fèt depi aprè midi a, nou bezwen trè vijilan bò kote polisye ki twouve yo nan Kafou Masèy, nan Segi. Nèg yo ap aji sou plizyè plan. Y ap kite kèk nèg ap tire anlè a. Ok. Sepandan majorite a, y ap bann lenpresyon tout nèg yo anlè a. Tankou jan nou wè y ap fè l la. Epi nèg yo planifye konsa. Pou yo fon pote boure sou Segi pou yo pran 2 blende k Segi yo. Sa se enfòmasyon wi m ban nou. E yo di tèt yo y ap fè l. Kounye a li rete avèk ou menm kòm otorite. Ou menm kòm gad, kòm militè ki rive konprann, ok. ki rive konprann, ki gen estrateji, mete estrateji nou an plas. Pou n sove sitiyasyon ki gen la.